Kadav 7 migran ayisyen ki te sou lanmè nan yon bato. Trajedi sa a rive aprè bato sila te al rantre an kolizyon ak yon bato patwouy lapolis epi chavire tèt anba. Selon yon kominike pou laprès otorite polisyè Turk and Caicos yo mete deyò, migran sa yo t ap rantre nan ilegalman sou zile an ki twouve l a anviwon 1000 kilomèt nan sid Florid Ozetazini. N ap genyen plis detay nan jounal lan maten an ak korespondan pèmanan nou Ozetazini, Luckson Sainvil. Kote konpatriyòt nou yo kontinye ap kite peyi a pa bann e pa pakèt, lapolis nan zile Turk and Caicos jwenn ayè madi an kadav 7 migran ayisyen ki te sou lanmè nan yon bato. Trajedi sa rive aprè bato sa te al rantre an kolizyon avèk yon bato patwouy lapolis epi chavire tèt anba. E vwala pou plis detay, nou gen an dirèk avèk nou korespondan pèmanan nou Ozetazini, Luckson Sainvil. Luckson, bonjou. Bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Pierre Renel, bonjou tout moun k ap koute Caraïbes FM maten an. Wi, enfòmasyon an se sa, 7 migran ayisyen yo, yo dekouvri kadav yo. Kouman sa pase, nan ki sikonstans? Alò, fòk nou di Guerrier Pierre Renel, kolizyon ant 2 bato yo fèt vè zòn 9 è 40 konsa nan aswè, kote genyen lapolis sou zile Turk and Caicos ki rapòte sa, li pase lendi, e otorite polisyè yo, yo di ke yo jwenn kò yo, kò 7 migran ayisyen sa yo, madi a, sa vle di ayè. Donk kolizyon an, li fèt lendi nan aswè e otorite yo jwenn kò ayisyen sa yo nan madi, sa vle di yon jou aprè. E selon lapolis, Pierre Renel Guerrier, ekip bato patwouy maritim Turk and Caicos yo t ap tante pran bato sa ki te genyen migran ladan l ki t ap rapwoche plis sou tè nan zòn nòwès pwent Turk and Caicos. Sa vle di moun sa yo, yo te nan bato a, yo t ap avanse, yo te prèske rive atè e patwouy maritim nan te tante pran yo e se la 2 bato yo, yo ta pral rantre an kolizyon e plizyè ayisyen tonbe nan dlo, bato a li menm li te vin chavire. Selon sa jounal Miami Herald rapòte ki site yon kominike pou laprès otorite lapolis Turk and Caicos mete deyò, manm ekipaj yo avèk èd gad kot amerikèn yo sove, yo rive sove 64 granmoun. Pami 64 granmoun sa yo gen 41 gason, genyen 23 fanm, yo rive sove yo nan dlo a. E lapolis di yo ratrape tou 16 lòt gason ki te gentan rive sou tè nan zòn nò zile Turk and Caicos, e se sa lapolis zile a li menm li rapòte nan kominike pou laprès sa. Selon otorite yo Guerrier Pierre Renel, li posib pou genyen lòt moun nan gwoup sa ke yo menm y ap kontinye chache jodi mèkredi a. E genyen komisè pa enterim fòs polis Turk and Caicos la Kendall Grant nan kominike sa ki di li genyen yon panse avèk de priyè espesyal pou fanmi ak zanmi moun sa yo ki pèdi lavi yo nan trajedi sa. Li di li espere ke y ap kapab jwenn lòt moun, jwenn lòt sivivan. Li di malerezman pou kounya la yo pa an mezi pou yo bay twòp detay. Yo di ke se yon trajedi ki touche yo, yo menm nan nivo lapolis sou zile Turk and Caicos. E fòk nou di zòn sa a, Pierre Renel Guerrier, se pa yon zòn ki genyen jan de trajedi sa yo pou premye fwa. Poutèt kisa? Se ke genyen jounal Miami Herald ki fè konnen zile Turk and Caicos se yon chèn depandans britanik ki twouve l a plis ke 1000 kilomèt sid Florid Ozetazini e a anviwon 218 kilomèt kot nò peyi Dayiti. Sa vle di, bato sa a, li pwobab pou se egzakteman nan nò peyi Dayiti li soti e anpil moun ap poze tèt yo kesyon e gen anpil moun ki menm di pa gen dout. pou sa, direksyon an se te sid Florid, ateri Ozetazini. Donk, selon jounal Miami Herald, se yon zòn ki trè popilè pou Ayisyen yo ki ap eseye kite peyi a nenpòt jan sa ye, pou ap fui vyolans, fui enstabilite e politik, e moun sa yo, yo toujou prè pou yo pran nenpòt wout yon fason pou yo kapab sove po yo, kite peyi a. E pami viktim yo oubyen sivivan yo, konbyen timoun ki resanse? Alò, jiska prezan, otorite lapolis nan Turk and Caicos pa relate timoun ke yo jwenn pami moun yo, men moun yo rive sove yo, yo pale de 64 granmoun, yo pa di gen timoun, e 64 granmoun sa yo gen 41 gason, genyen 23 fanm. Jodi mèkredi a, rechèch yo ap kontinye selon sa otorite yo di nan kominike a, men paralèlman genyen 2 migran ayisyen ki te gentan chape poul yo, yo gentan mete pye yo sou tè. Sa vle di yo gentan rive nan espas la e otorite maritim Turk and Caicos yo, yo rive mete men sou yo. Jan n sot di a, Pierre Renel Guerrier, Turk and Caicos, zòn sa a s on zòn ayisyen itilize anpil pou kapab atenn sid Florid Ozetazini. N ap raple ke.